O non Papa, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Kè poze Jezi avèk nou tout. Frè ak sè mwen yo, byenveni. M fè nou konpliman, nou vini ankò, fwa sa ankò, pou yon nouvèl enstriksyon. Ala enpòtan li enpòtan pou n grandi nan konnen pi plis Jezi, Granmèt nou an, ak sa li vin ansenye nou. Jodi a, nou pral fikse atansyon nou sou Jezi li menm. O, petèt n a di, O, nou konnen l deja. Men, annou vrèman chèche mwayen mete plis solidite nan konesans nou sou Jezi. An premye, se pou nou di ke Jezi, avan l te fèt, gen yon bann moun ki te anonse l ap vini. Nan tout liv Ansyen Testaman yo, te gen yon dwèt lonje ki di ke gen yon moun k ap vini, ki pral mete jistis, ki pral mete kè poze, gen yon moun ki pral vini, ki pral soufri anpil, men ki pral pote delivrans. E dan Lansyen Testaman, yo te rele moun sa le Mesi. Mesi. Wè nou konn chante sa, Venez divin Messie. Mesi se non moun nan Ansyen Testaman yo te bay pou nèg sa ki gen pou vini, men yo potko konnen kilès li t ap ye. Jezi, finalman, li fèt, nou konnen ki ane li fèt, gen 2000 an depi Jezi fèt. Se apati de nesans Jezi ke moun kòmanse konte ane yo. Ki fè ke kounye a nou nan lane 2014, petèt lè n ap tande m nan nan 2015, sa fè gen 2015 an ou 14 an depi ke Jezi fèt sou tè a. Nou konnen kijan yo rele nesans li, yo rele l enkarnasyon. Men yon mo ke nou tande souvan, enkarnasyon. Poukisa yo rele l enkarnasyon? Sa soti lan mo laten, carne, ki vle di chè. Se lè Bondye te pran chè. Wè, Bondye la depi tout tan. E Bondye se yon lespri li ye. Men lè Jezi fèt, Bondye pran yon kò, li pran yon chè, li enkarne, li tounen moun. Donk, se sa le mystère de l'incarnation, Bondye ki tounen moun. Bondye ki mete yon rad chè sou li, li tounen moun lan vant Mari ki vyèj. Ki fè, le mystère de l'incarnation, se sa nou selebre anpil lan sezon Nwèl, nesans Jezi, pran chè, ke Jezi se pa yon nèg ki fenk parèt, li te la deja, se Bondye ki tounen moun. Depi l tounen moun, li moun nèt ale, 100%, men li Bondye 100%. Jezi donk se yon pèsonaj inik lan istwa lèzòm, twouve ke gon moun ki Bondye e ke Bondye tounen moun. Le mystère de l'incarnation. Nou sonje l te anonse finalman pa lanj Gabriyèl ki te al kot Lavyèj Mari ki te di l ke li pral, Bondye chwazi l pou l anfante on pitit ke rèn li p ap janm fini, se pitit wa David. E nou sonje Lavyèj Mari di, men kijan pou sa fèt? Paske mwen menm, mwen pa lan rapò ak okenn gason. E lanj Gabriyèl te di, se Lespri Sen pral kouvri w anba lonbraj li, e sila a ki pral fèt sot lan ou an, yo va rele l Pitit Granmèt la. E l a chita sou twòn wa David, rèyn li p ap janm fini. Lenkarnasyon. N a toujou sonje sa. E Jezi fèt e nou selebre nesans li lan jou Nowèl. Jezi fèt lan on vil yo rele Betleyèm. Men se pa la li pral grandi, li pral grandi lan lòt vil yo rele Nazarèt, epi li pral mouri lan on twazyèm vil yo rele Jerizalèm. Sa fè pou n konn Jezi, nou bezwen konn non twa vil sa yo, Betleyèm, sa l ye, se kote Jezi te fèt, Nazarèt, sa l ye, se kote Jezi te grandi, jistan l gen 30 an, epi Jerizalèm, se kote Jezi mouri e li resisite. Kounye a, ann pale de misyon Jezi. Jiska laj de 30 an, yo, Labib pa rakonte anpil bagay sou Jezi. Men se apati de 30 an, Jezi resevwa batèm. Li mande Jan Batis batize l, e lè l batize, syèl la louvri, e yon Lespri Sen sou fòm yon kolonb vin poze sou tèt li, epi gon vwa ki sot nan syèl ki di, Sa se pitit mwen pi pito an, pitit preferans mwen an, se li pou nou koute. Se lè sa ke Jezi kòmanse sa nou rele son ministè, sa vi, sa vi aktiv. Ok? Bon, e Jezi pral pase 3 zan nan lavi aktiv li. Sa l fè? Premye bagay Jezi di, repanti, sispann fè mal, sispann fè peche, kase tèt tounen vin jwenn Bondye. E Jezi pral anonse ke Bondye se yon Bondye renmen, e ke e Bondye mande ke depi nou swiv li, fò nou menm tou, nan tout sa n ap fè, nou fè l avèk renmen. Pou nou padonnen, pou nou renmen, pou nou bay, pou nou okipe frè ak sè nou yo, pou n pa mennen on vi pou tèt pa n sèlman, pou n tounen manm yon pèp, epi pou nou pa janm sispann fè sa ki byen. Se sa Jezi ap mande pou n tounen on lòt moun, e Jezi mande pou n tounen lòt moun nan, an premye se pou n aksepte batèm, pou nou batize, e lè n batize, se kòmkwa nou kase, nou fini, nou dezabiye avèk nèg lontan an, e nou abiye n avèk rad lagras lan, e nous sommes sauvés par grâce. Jezi aprann nou sa, ke se lagras li k ap sove n, ke nou jwenn li non sèlman dans le baptême, men pou nou lapriyè tout tan, e pou nou renmen nan tout sa n ap fè. Jezi aprann nou dekouvri Papa a, pou n lapriyè Papa a avèk konfyans nètale. Li aprann nou Papa nou ki nan syèl la tankou lapriyè. Nou mèt di ke Jezi vini pou twa bagay. Premyèman, li vini pou l anonse n bon nouvèl la, ke yon nouvèl alyans. E dezyèmman, li vini pou l ofri tèt li an sakrifis pou nou. Alò, se sa yo rele le mystère de la rédemption. Li vini pou l ofri tèt li tankou yon viktim, epi li menm l ap ofri tèt li tankou gran prèt la, l ap pou mande Papa a fè pa nou, fè ke nou tounen byen ak li depi n gen lafwa nan Jezi. Jezi di n pèsòn p ap rive kay Papa a si n pa pase nan li. Nou dwe pase nan Jezi, lè n batize nou fè youn ak Jezi, epi fò n toujou kenbe kominyon nou avèk Jezi. Donk, kisa nou rele le mystère de la rédemption? Se sa nou selebre pandan la Semèn Sent, lan Vandredi Sen, Samdi Sen ak Dimanch Pak. Sa k rive jou sa a? Yo klouwe Jezi sou kwa a, yo kondane l, li menm ki inosan. Men li menm, etan l sou kwa a, li di, Papa, padonnen yo, yo pa konprann sa y ap fè. Jezi lapriyè. Yo tiye l menm jan yo tiye yon ti mouton nan sakrifis, l aksepte sa, e li lapriyè pou nou. E dimanch Pak li leve, sa vle di Bondye koute lapriyè Jezi, Bondye leve Jezi, e Bondye pwomèt ke menm pwisans vi nouvèl li mete nan Jezi ki te mouri, ki leve an, li vle mete l nan tout moun ki aksepte fè alyans ak Jezi, antre an kontra, an alyans avèk Jezi, e sa nou fè l par la charité, par l'amour, men par le baptême et la communion. Se sa yo rele la redanmsyon, lè Jezi mouri pou nou, li ofri tèt li an sakrifis pou l fè n tounen byen, pou l rekonsilye nou, fè n tounen byen ak Bondye Papa a. Le mystère de la rédemption. Gwo fèt dan legliz. Epi, kounye a, twazyèm bagay, kounye a se pou Jezi ban n lagras, nou selebre sa la Pannkot, epi tout tan, se ke sa Jezi resevwa, li vle ban mwen l, li vle ba ou l, li vle bay legliz, li bay pèp nouvo a. Pèp ki gen lafwa, pèp ki aksepte dezabiye l avèk rad move mès, move peche, sa k lèd, men pou abiye l avèk rad tou nèf, renmen, sèvis lan, lafwa, lesperans e lacharite, ebyen, moun sa yo pral patisipe lan tout trezò lagras ki lan Kris ki leve byen vivan an, nou menm tou n ap resevwa l. N ap resevwa lesperans, n ap resevwa lamou, n ap resevwa lagras, avèk tout kalite ki soti nan lagras, tout don Lespri Sen yo. Se sa, le mystère de la rédemption. Donk, Kris, enkarnasyon, redanmsyon, epi kounye a, li mete legliz pou ke legliz distribye, pou ke legliz tounen gadyen jaden Granmèt la, pou legliz tounen moun k ap pote toupatou jis nan bout tè a, trezò, richès ak bèlte, glwa ki nan Kris la. Se sa. Donk, vwala, Jezi enkarne, Jezi mouri, li sove nou, e kounye a nou dwe viv dan lagras. Kounye a ki non yo bay Jezi? Yo rele Jezi Kris. Sa vle di nèg ki te resevwa onksyon Lespri, nèg ki te make, ki te sakre avèk Lespri Bondye. Se nèg Lespri a. Jezi gen Lespri, e Lespri sa a, l ap mete l nan nou menm tou, paske nou menm tou, lè nou batize, nou konfime sitou, nou resevwa onksyon, nou menm tou, nou tounen yon bann ti Kris anndan gwo Kris la, Kris se Jezi. Yo rele Jezi Senyè tou, paske Senyè sa vle di ki nèg ki gen premye plas lan, nèg ki an chèf, nèg ki ap kòmande a. Paske Jezi di, Papa ban mwen tout pouvwa ni nan syèl ni sou tè a. Jezi se Granmèt la. Se pou n adore l. Paske Jezi se Bondye menm ki tounen moun. Oke? Donk Jezi se Granmèt la. Nou rele l tou Pitit Bondye, paske lan Bondye, gran Bondye nou an, nou remake s on sèl Bondye k genyen, men anndan Bondye a genyen twa fòs, pou ensi di, ki pa divize Bondye, men genyen twa dimansyon ke nou pa kab eksplike. Se sa nou rele Latrinite. Gen Papa a, gen Pitit la, gen Lespri Sen an. Papa a voye Jezi, se Pitit la ki tounen moun, se pa Papa a ki tounen moun, se Pitit la. E Pitit la, Jezi, pral voye Lespri Sen an sou nou menm, ki fè ke lè nou resevwa Lespri Sen an, n ap tounen tankou frè avèk Jezi, Pitit lan, e Papa a, ki se Papa Kris la, li vin tounen Papa nou tou. Donk, Jezi se Pitit Bondye a. An menm tan tou, yo rele Jezi Pitit moun lan, paske Jezi te toujou rele tèt li Pitit moun lan, pou l mete aksan sou gwo demach sa, li tounen moun lan mitan moun yo, Jezi se Pitit moun lan. Li se moun par ekselans lan, li se lòm nouvo. E se poutèt sa yo rele Jezi tou le nouvel Adam. Ou sonje te gen yon premye Adan, se premye nèg Bondye te fè, e li twouve l al betize. Premye Adan al koute sèpan an, li dezobeyi Bondye lan lògèy li, li fè radiyès ak Bondye. E poutèt sa, l pèdi tout richès Bondye te ba li. Men se te li ki te premye, e tout pitit Adan yo vin tounen eritye peche Adan an, eritye dezobeyisans Adan an. Nou tounen yon bann pitit rebèl. Jezi tounen kankou yon dezyèm Adan. Li vin tounen tèt yon nouvèl ras. Kounye a, lè nou batize, se kite n kite ras Adan an, ras peche a, ras koripsyon an, ras brigandaj lan, e nou vin kounye a rantre lan ras nouvo chèf limanite an, ki se Jezi. Jezi se tèt on nouvèl ras, ras moun ki sove yo. E nou menm alèkile, se pou nou tounen manm ras Kris. Kris se li k alatèt ras pèp ki sove a. Donk, yo rele Kris le nouvel Adam. E nou menm, nou fèt pou nou renmen Kris, paske li manifeste li tankou yon bon pastè, yon nèg ki gen anpil sousi, anpil enkyetid, anpil atansyon pou dènye mouton, ki pa vle ke bèt sovaj vin manje ti mouton yo. Li vle kenbe mouton yo nan linite. Kris se bon pastè a. Kris se li ki gen kè sakre a. Li gen yon kè sansib ke ki te pèse pou nou e ke nou menm nou fèt pou nou renmen l. Kris se li menm ki tout bagay. Se pa Kris se Pitit Bondye, men Kris ap rele n pou n viv nan li. E Bondye vle destine nou pou nou eritye menm glwa ki nan Kris la. Nou mèt di ke se granmèsi Kris, se avèk Kris, men se anndan Kris nou ye. Kris, se li ki rachte nou avèk san l. Kris, se li ki plede pou nou kòm gran prèt, men an menm tan, Kris mete n lan li. Nou tout nou se manm kò Kris. E se poutèt sa, kòm Kris pa kab chire, li pa kab divize, nou tout ki lan Kris oblije fè yon sèl kò. Nou konprann ke fòk se yon sèl legliz ki genyen, paske se yon sèl Bondye ki genyen, yon sèl Kris, yon sèl lafwa, yon sèl pèp Bondye. Rete fidèl a Jezi, kenbe alyans nou, kenbe kontra nou ak Jezi. Nou se moun pa nou lan Kris la, viv lan renmen tout tan. Dekouvri grandè Kris la, ki se gran prèt, ki se ti mouton viktim lan, ki rachte nou avèk san li, epi kounye ki ban nou bon nouvèl, ki ban on fason, on lòt fason pou nou viv nan renmen, nan lajistis, pou n fè sa ki drèt, pou n pa janm mele nan anyen ki sal ou ki kwochi. Se pou Bondye toujou kenbe n lan Kris la. Se pou Bondye toujou fè nou patisipe nan eritaj bèlte ak richès ki lan Kris, Granmèt la, toujou fè yon sèl kò lan Kris, Sovè nou an. Amèn. Kounye a, se pou nou divize an ti gwoup. E lan ti gwoup yo, m ap ba n de kesyon. Premye kesyon an, ak pwòp pawòl nou, en, si tanto envi rakonte, en, e kisa ou pi renmen nan Jezi? Kisa ki atire w pi plis nan Jezi? Di poukisa ou renmen Jezi. Oke. Epi lan dezyèm kesyon, nou wè nou sot bay plizyè tit Jezi genyen. Nou di Jezi se Kris, nou di l se Redanmtè, nou di ke li se Kris, li se Bondye ki tounen moun, li enkarne, nou di ke Jezi se bon bèje a, nou di ke Jezi se ti mouton an, nou di Jezi se nouvèl Adan, nou gen dwa di anpil lòt bagay ankò sou Jezi. Ou menm, ki tit ki pi atire w? Men Jezi lan pòt la, prese ouvè ba li. La rantre lakay ou, la manje ansanm avè w. Men Jezi lan pòt. Men Jezi lan pòt la. Prese ouvè ba. Prese ouvè ba li. La antre. La antre lakay ou. Cha chita ansanm avè w. Men Jezi lan pòt la. Prese ouvè ba li. La antre lakay ou. La manje avèk.